M ap mande Madam Janie Beaugard pou li pran lapawòl epi pou li eksplike nou, kòm manm jiri a, kijan sa te fèt pou yo rive chwazi Lakou Delivrans, liv Frero Pierre la, kòm liv ki genyen pri woman Émile Célestin Mégie a. Janie, lapawòl pou ou. Bonswa kaptenn, bonswa tout moun. M wè w sote de twa moun la a, ou rive sou mwen rapid. Alò, sa ki fè m chwazi liv sa a, se tout, m kapab di, tout teknikalite ki genyen nan travay la. Se pa yon senp, se pa jis sèlman ke istwa a bèl, men se tout teknikalite ke w jwenn ladan l. Pa egzanp, gen yon pakèt fonksyon ekspresif oubyen sa nou ka rele emotif ki fè w santi jwa, kòlè, tout bagay ladan li. Answit, ou gen fonksyon referansyèl nan woman sa a, ki enteresan anpil. Pa egzanp, lè y ap gen kote l ap pale de Desalin te libere esklav yo. Donk, fonksyon referansyèl sa ba w de enfòmasyon ke petèt ou pa t konnen, men ki enpòtan anpil. Sitou, gen yon lòt kote li fè sa, li fè l nan vizit nan mize Panteyon Nasyonal la. La ankò, ou rejwenn menm fonksyon referansyèl sa a. Epi, lè y ap eksplike valè senbolik plas Channmas lan, anfen, tout zòn nan. Donk, deja, sa fè w santi ke otè an konnen travay l ap fè an byen, li konn sa l ap fè a e li fè l byen. Byen si gen lòt fonksyon, gen fonksyon powetik ladan li tou, men si n ap pale de teknikalite toujou, nou ka ale nan fòm diskou. Nou jwenn plizyè fòm diskou ladan l. Nou jwenn diskou dirèk, kote youn ap pale ak lòt, kote naratè a, eskize m, rapòte yon diskou egzakteman jan pèsonaj lan te di l lan. E li pale l o prezan. Nou jwenn yon diskou plizyè fwa, diskou an endirèk tou. Donk, se yon diskou rapòte ke yo transfòme. Pa egzanp, mwen ka bay yon egzanp, si w lè w di yon moun, mèt la mande sa k gen la, e jan di l se tèl bagay k ap pase. Donk, se yon diskou endirèk e nou jwenn anpil diskou lib tou anndan l. E kòman m kapab eksplike li, se diskou lib, diskou endirèk lib lan, se lè, pa egzanp, li di tèt li, se pi bon moman pou l fè tèl bagay, lan diskou endirèk lib lan, ou pa di l konsa, ou di se te pi bon moman pou li, pou l fè tèl bagay. Donk, m ap gade tout teknikalite sa yo ki antre anndan tèks lan, e byen si, anpil anakwoni, li pa, sa vle di ke li pa respekte nòmalman yon lòd kwonolojik yon resi, men sa pa retire anyen lan resi an, li fè de ale, de retou, dans le passé, pou l rakonte yon bagay ki te pase 5 ans de cela, pou l rakonte yon bagay ki te pase omwen 15 ou 17 ans de cela tou. Donk, se yon bèl antre soti, yon bèl jwèt ki gen anndan woman an. E answit, e petèt sa ki te pi enteresan pou mwen menm, m twouve pèsonaj yo byen kanpe. Dèfwa, ou konn ap mande ou, men gen yon bagay ki pa klè, gen yon bagay ki manke, oubyen yo pa fin, yo kòmanse dekri yon pèsonaj, yo kite l nan wout, yo pa janm retounen sou li, men se pa, sa pa t egziste nan woman sa, pèsonaj yo, yo byen kanpe, e donk, lè yo byen kanpe pèsonaj lan konsa, kisa sa fè? Sa pèmèt ke nou menm lektè, nou enterese nan aparans pèsonaj lan, nou enterese nan psikoloji pèsonaj lan, nou enterese nan langaj pèsonaj lan tou, e sa ka rive ke nou menm idantifye nou avèk youn ou de nan pèsonaj yo oubyen tout pèsonaj yo. Donk nou retwouve nou nan yo menm. E an deyò de sa, gon lòt bagay nan pèsonaj yo ki enpòtan anpil, se onomastik lan. non pèsonaj yo, yo byen chwazi. Tout tonbe nan plas yo. Nou gen Nedje, nou genyen Wousan, ki pote non Wousan Kami nan bagay la, men ki Wousan an, e gen yon koneksyon tou nan non Wousan avèk Wousan Kami. E menm bagay la pou Nedje. Jacqueline, manman pitit la, m pa kwè l te ka chwazi yon pi bon non. Yon pèsonaj enteresan ankò, m te twouve, se Patante. Anndan liv lan, avèk Gaston, fason nèg yo, lè m ap li liv lan, lè m rive, alò, lè m ap li maniskri an, lè m rive sou pèsonaj Patante a, pèsonaj la klè devan m, li tèlman byen dekri, ou wè tout aksyon li, ou wè l sou cheval la, ou wè l k ap rale manchèt li, ou wè figi li, ou kapab di ou wè malfektè a. E sa te vrèman enteresan. E yon lòt bagay ankò, se ke lè w anndan resi sa, ou pa pèdi. Ou andeyò, ou lavil. Ou nan zansèt yo, an menm tan, ou nan, kòman yo di sa, pi gran yo, grandèt yo, y ap pale de grandèt yo avèk tout respè, e se menm jan an tou, istwa jenès ki anndan woman an vini tou yon fason trè modèn ke li rakonte pèsonaj sa yo, pèsonaj Nedjè avèk mennaj li, jèn timoun yo k lan konkou dans, etsetera. Ou pa pèdi anyen nan reyalite an. Sa vle di reyalite andeyò, reyalite lavil, reyalite granmoun, reyalite timoun, reyalite istwa, fòs istorik istwa ki raple w kolonizasyon, batay pou endepandans, ki ba w tou kilti peyi an, atravè tout sa, tout resi an nèt, kilti vodou an, li gen plas li e li demistifye anpil bagay ke yo di, ke moun te ka panse de vodou. M twouve li non sèlman yon woman, men li aprann moun yon pakèt bagay e li ouvri yon pòt byen gran pou kilti nou an. Bon, an deyò de sa, nou genyen yon fokalizasyon ki enteresan ke l itilize, se fokalizasyon zewo an. Sa nou ka rele yon naratè omnisyan k ap rakonte istwa. Moun sa a, se yon moun, lè n ap pale de fokalizasyon zewo, se yon naratè ki toupatou alafwa. Sètadi, li andeyò, l anndan kay la, l konn sa k ap pase, li non sèlman sa, li konn tout sa k ap pase tout kote, li wè tout bagay, e l ka antre menm anndan tèt pèsonaj la pou l di w sa l ap panse, sa l anvi fè, kòman l santi li. Donk, se enteresan e l pa kontante l de rete nan fokalizasyon zewo an. Li gen, men nou retwouve tou an menm tan yon fokalizasyon entèn anndan woman an, jisteman paske la li pèmèt nou antre anndan tèt pèsonaj lan. Donk mwen m twouve ke se trè enteresan, tout bagay ladan l, jan li konstwi e sitou jan li mete kilti peyi a, pa sèlman nan lang kreyòl lan, men tout kilti vodou e san l pa denigre, men se sa ki te enpòtan, san l pa denigre youn pou lòt, san l pa denigre sè pwotestan an, san l pa denigre moun nan ki nan peristil lan tou, li mete tout, li bay tout pèsonaj yo respè yo, plas yo, epi li, atravè istwa, atravè resi an, se yon resi, m kapab di yon resi rasanbleman. Kote l fè youn konprann lòt, youn respekte lòt. E m panse se yon liv pou tout Ayisyen ta li. Pou nou ka kontinye, anfen, pou nou ka rekòmanse sa nou viv ansanm lan, konprann ke tout bagay yo gen plas yo sou menm tab la, nou gen dwa diskite, youn gen dwa pa dakò ak lòt, men youn pa oblije rayi lòt ni pale lòt mal pou otan.